Bonjou, bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi an, nou pral pale w de play to earn oubyen move to earn. Tout moun ki konn tande pale de mo sa yo deja, nou tande pale de STEPN, de what is, Step App, Sweatcoin, etc. Donk jodi a nou pral pale w de yon lòt token, yon lòt jwèt ki rele Stretch to Earn. Se menm stil lan avèk STEPN. Donk, li menm ou fè plis spò, ou fè egzèsis olye de kouri sèlman oubyen mache. Donk, anvan n ale pi lwen, moun ki poko abòne a chanèl lan, pa bliye poze videyo a kounye a la, pran sa pran 2 segond, klike sou notifikasyon yo, ti klòch lan, epi like, abòne, pataje l avèk zanmi w. Baw, n ap kontinye. Step, Stretch to Earn, se menm jan avèk STEPN, menm jan avèk Step App oubyen Sweatcoin. Sof ke nan ka sa, ou fè plis egzèsis. Donk nou prale, kisa w ap fè kounye a la, ou prale pou ou telechaje aplikasyon an. M ap raple w ke token nan fenk fini presale, li ap liste sou MEXC nan 25 minit. Donk, si w ap gade videyo sa aprè ke l fin sòti, sa vle di ke token nan gentan liste sou MEXC. Men bòn nouvèl lan se ke ou kapab fè 10 dola. Chak moun ki enskri sou platfòm nan ki gentan set up account yo, enstale aplikasyon an, ou genyen 10 dola an STN ki se token yo an. Donk m pa konn konbyen l pral ye lè l gentan fin liste aprè 25 minit lan. Donk tank ou pran l pi bonè l pi bon. Donk dikou, ann avanse. Donk ou prale sou lyen sa ke mwen mete la, se stretchtoearn.com/invite. Donk gade lyen an byen epi w ap fè dash IDREV7. Donk lè w klike sou lyen sa oubyen w ka just tape li. Lè w ap fin fè anrejistreman an, y ap mande w on invitation code oubyen referral code. W ap mete IDREV7, IDRV7. Donk se sa ki referral code ke w ap mete ladan nan epi w ap anrejistre. Y ap voye yon email sou email ke w mete an, w ap klike sou li, w ap verifye account ou, epi w ap avanse. Donk kounye a la, men kijan app lan parèt. Donk ban m fèmen li. Nou prale nan Move to Earn yo. So mwen gen tout bagay sa yo la, men kijan app lan parèt, li rele Stretch to Earn, STN. Donk l ap parèt konsa. Donk w ap wè ke o prim abò mwen gentan genyen 10 dola. Donk lè w anrejistre, yo ba w 10 dola. Itilize referral code la epi baton, 10 dola tonbe nan men w. Sa se step ke m gentan fè yo anvan ke m fè videyo sa. Kounye a la, sa k pral pase, se ke lè w rive la, li poko fini. W ap wè ke lè w klike sou ti tonton an, li make unverified. E poutan, mwen gentan verifye avèk email mwen deja. Sa vle di ki sa? Sa vle di ke ou poko pase KYC. Donk pou moun ki pa familye avèk tèm sa, se yon fason de verifikasyon ki trè popilè nan koze Web 3, Web 3, Web 3.0, oubyen crypto, oubyen blockchain. Donk, dikou, aprè l ekri la, aprè profile, change password, help score, identity verification, se la w prale a. Katriyèm nan, ki se identity verification. Donk, w ap klike la, epi, sa w ap fè, w pral chwazi ki tip de ID ke w vle bay pou verifye idantite w. Donk, w ap chwazi peyi kote w ye an, epi ou chwazi sa w vle bay la. Ou ka bay paspò, ou ka bay kat idantite w. Donk, si w bay paspò, w ap mete passport number ou la, si w bay ID, w ap mete ID number ou la, epi baton pwosesis lan ap avanse, epi y ap di w ki rès bagay pou fè, jiskaske w finalize verifikasyon an. Donk, toutotan ou poko finalize sa nèt, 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 ou poko fully verified. Donk, verifikasyon pa email la, se premye etap lan, men w ap bezwen fè sa, sa enpòtan anpil pou finalize pwosesis lan nèt, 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 nèt. Kounye a la, nou pral gade kisa ki genyen an tèm de jwèt. Paske n ap pale de play to earn, de jwe pou genyen, kisa ki genyen nan jwèt. Kounye a nou prale nan run, sa se menm jan avèk STEPN oubyen Step App. Sa yo se run ke w ap, se kouri ke w ap kouri. Donk, token ke w ap fè se unlimited, epi ou kapab, fòk ou kouri at least 1 kilometer every day. That's the target. So la, w ap bezwen kouri, w ap bezwen fè 1 kilomèt chak jou pou w ap kouri. Donk, si w vle earn more, w ap klike la pou al gade kisa pou fè, et cetera. Donk, nou p ap gen tan pou nou fè tout bagay sa yo, paske videyo an ap kout. Nou prale nan esansyèl yo. Now, lè nou back la, nou prale nan simulators, w ap wè ke gon pakèt egzèsis. Kontrèman avèk Step 1, sa ki pi enteresan, se ke ou kapab fè basic egzèsis tankou arm, shoulder, epi men chak gen level difikilte yo. Donk pou moun ki konn fè egzèsis deja, donk si w konn fè egzèsis chak jou, e si yo peye w, anplis de egzèsis ke w ap fè, si w jwenn yon ti grapday sou li, sa ede kanmenm. Donk pou sa, w ap wè ke cardio avèk basic yo, sa yo, ou fè yo free. And the good thing is, se ke yo genyen YouTube video ki eksplike w kijan pou fè sa yo. Donk w ap just klike sou how to play, si w pa konn kijan pou fè l, pou w ka fè arm and shoulders, yo di w kisa pou fè, konbyen konbinezon, et cetera. Donk, yon moun ki vle fè diet nan moman, oubyen ki vle reprann egzèsis li, ou kapab itilize aplikasyon sa pou ou fè egzèsis yo epi jenere revni dèyè l. Donk, si nou back nan startup, very important. W ap wè ke gen ki free, gen ki NFT. Sa ki NFT yo mande fòk ou achte yon NFT pou w ka gen aksè avèk yo. Donk la, w ap wè ke genyen yon timing, genyen goal, yo pral di w ke egzèsis sa, li required ke ou genyen yon special NFT. Donk, ou ka sèl try li, and apre sa, ou achte NFT an pou kapab bagay. M poko wè kote espas pou achte NFT an, but se si ke ap genyen li. Donk, speed up, si w ap fè full body, donk se si ke genyen yon pakèt egzèsis ke yo pral ba w pou fè nan sa, nan full body exercise yo, donk w ap kapab toujou teste yo, toujou klike sou how to play la pou kapab wè kisa ki gen. W ap gen 9 combination of hand movements, arm and shoulders. Donk moun ki konn fè sit up, ki konn fè lateral yo, e moun k ap travay abs yo, et cetera. E anpil moun peye pou aplikasyon sa pou yo fè egzèsis. Donk la, se aplikasyon sa ki peye yo pou fè egzèsis. Donk, du coup, m panse se yon bagay ki trè enteresan. Konbyen tan l ap dire, I don't know. E jan m di w, li nouvo, li poko menm lanse menm, menm, menm. Donk, e presale la fèk fini sou PinkSale, malerezman, m rate l de kèlke minit, de kèlke minit, m panse ke yo fè 120 konbyen BNB nan presale. Donk, yo pral liste sou MEXC e talè konsa. Donk, du coup, ban mwen al moutre nou men full screen yo nan simulator lan. Epi apre sa, ou kapab fè working, si se work w ap fè. Donk, ou fè, yo ap ba ou 50 STN, STNA. Epi, men ou kapab mete step counter ou, menm jan w ap fè, yon moun ki ap fè STEPN, ki ap fè Sweatcoin, ou ka tou fè tout ansanm. On sèl kou, ou fè e token pou tou lè 3 app yo. Donk, e vwala, an gwo, se sa, epi yo konte yo over the week. Donk, e chak tan yo tcheke kantite ke w fè. Gen opsyon mini game tou, m panse I guess se pral konpetisyon ant plizyè moun oubyen ant team. E I don't know, but li parèt pli enteresan ke lòt yo ki, paske li pi divèsifye. Donk la, sa se NFT ke m gen an, which is a free one. It's a free to earn. Donk sa se NFT ke yo ba w pou ka patisipe nan game nan. Pa bliye ke si w pa gen NFT, ou pa ka patisipe nan game nan. Now, ou pral bezwen achte NFT kounye a la, pa egzanp, si w bezwen entegre level ki pi wo yo, donk ou pral bezwen genyen NFT. Donk sa se trè, m panse ki genyen yo. Donk si m chache NFT ki on sales, m ka fè all, poko genyen. Donk se si ke ap genyen, paske fò w ap bezwen NFT pou fè e lòt bagay. W ap wè ke genyen OSHB. I don't even know what they are, but well, guys, you see how it works. Ranking, sa se kantite ke moun fè pa mwa. Donk n ap wè la, kòmanse gen anpil moun, yo se mete top 20 yo. Donk sa se moun ki kòmanse frape sou li e deja. Donk men wallet lan, STNA avèk STN nan sanble diferan, men m wè pri yo sanble menm bagay. But I don't know what's the difference. M pral gade videyo an detay m kapab konnen. Donk, an gwo, se sa ki Stretch to Earn nan. Donk, pou m klè avèk nou, m te pale de MEXC ke l pral liste an. Nou pral gade pou nou wè si m ale nan MEXC, mwen tape STN, ban m retounen nan homepage mwen, mwen fè STN. Sa ye token yo an. Vwala, nan 4 minit egzakteman, donk a 4 è 30 l ap liste, 4 è 25 la, donk 4 è, nan 4 minit e kèlke segond, l ap liste sou MEXC. Selon estimasyon pa m, piske yo ba w 10 dola, lè w fenk lanse, e ke yo ba w 1000 STNA a 10 dola, m panse w pa bezwen konvèti STN en STN, I don't know. But sa vle di ke m sipoze ke token nan ka vini 0.01 dola. Donk, on moun ki vle tante chans ou pou gentan kouri pran l anvan l eklate, ou kapab ale la, ou fè buy, epi ou al nan limit lan, ou mete 0.01 dola pou kapab frape. Donk, vwala, an jeneral, se sa yo ou kapab fè. Wap wè la, gentan gen moun ki gentan mete e token pou vann. Sa yo moun ki te gentan genyen deja ki pral pare pou yo vann sou market lan. Aprè, wè ki pri yo mete yo, 0.02, 0.03, 0.1, 0.019, sa se moun ki mete pou pi wo yo, ki pare pou yo vann token la. Se moun ki pral achte ki ap parèt an vè yo, piske li poko disponib la, disponib nan 3 minit, moun poko wè pri de moun ki vle achte, ki vle vann, ki vle achte yo. Now, e vwala, an gwo, se sa ki Stretch to Earn nan. Nou konn sa li deja, e pa bliye like, pataje, share avèk zanmi nou, epi klike sou ti klòch notifikasyon an, konsa chak lè m poste videyo, chak lè m live, m ap eseye fè sa chak semèn, epi pou nou kapab okouran de sa k ap fèt yo. Pa bliye, se te m di w, epi ansanm nou fò. Peace.